Fondation Ducos Méran ap anonse w avèk tout fòs li ke rantre lekòl la ap fèt premye oktòb k ap vini la. Ane pase, fondasyon an te fè gwo pa, li te voye 80 timoun ale lekòl. Men ane sa a, objektif yo pi gwo toujou, bezwen yo anpil e ijan. Men volonte pou n bay timoun Ayiti yo yon lavni miyò rete solid tankou wòch, nou mande tout moun ki kwè nan edikasyon kòm potomitan devlopman pou sipòte efò sa a. Chak kontribisyon, menm pi piti a gen kapasite pou li transfòme lavi yon timoun epi louvri pòt pou yon lavni ki pi pwomèt. Ansanm, wi ansanm, nou ka asire ke plis timoun gen aksè ak yon bon ledikasyon pou yo ka pare pou defi demen epi vin lidè k ap chanje kominote yo. Fondation Ducos Méran konte sou jenewozite w pou depase rezilta ane pase a epi pèmèt plis timoun. Men kijan ou kapab fè don pa w la pou voye yon timoun lekòl ane sa. Ou prale sou òdinatè w, telefòn ou oswa tablèt ou, monte sou entènèt al nan barre de recherche la ekri www.myfondum.com. W ap desann, w ap wè yon kote ki make Donate. Klike sou li. Konsa, w va antre la a non w ak siyati w, kantite kòb w ap voye pou timoun sa a. Ou menm tou ki vle Zelle nou, w ap kapab fè l sou Fondation DM 47 a commercial yahoo.com.